Chak grenn moun ki rive koute videyo odyo sa, mwen salye w. Non pa m se Johanne Guersin. Mwen kontan anpil pou m reyalize videyo sa sou platfòm Info Salud. Videyo sa se sou planin, men se sou yon tip de metòd ki egziste ki se metòd baryè. Anpil fwa, moun yo konn kite tip de metòd yo ba yo nan konsultorio yo, nan videyo avan ke m te eksplike ki tip de metòd ke yo bay nan sèvis sante piblik nan peyi Chili, e yo konn rive ekspoze tèt yo. Yo ekspoze nan sans lè w abandone l, ou vin gen plis risk pou ansent, oubyen pou pran yon maladi seksyèl transmisib, si w t ap itilize kapòt ou pa deside kontinye avè l, donk ki evite ni gwosès ni pou ta gen maladi seksyèl transmisib, enfeksyon seksyèl transmisib. Donk, ou gen plis risk. Men, sa k fè sa konn fèt, se paske nou pa gen bon jan enfòmasyon sou lòt metòd ki egziste yo. Men jodi an, m ap prezante nou metòd baryè, métodos de barrera oubyen yon planning de barrière. Kisa li ye? Se tout tip de metòd ou wè ki nan foto an la, kote gen kondòm pou gason, ou jwenn kondòm pou fanm, prezèvatif oubyen kapòt, jan w rele l lan. Epi DIU, se li menm ou menm ou mete l intra-uterine. Yo konn konsidere l kòm yon método intra-uterino, ki se yon tip de metòd de baryè tou. Epi ou jwenn yon kapichon, li fèt kou yon chapo, jan w ap gade l nan foto an, ki anndan bouboun nan. Ou jwenn sa yo rele eponj sèvikal lan, sa yon tip de metòd de baryè tou, ou jwenn li, yo mete l anndan bouboun nan. Epi tou ou jwenn sa yo rele dyafragm sèvikal lan tou. Donk sa se tip de metòd ki egziste yo. Men kounye a, kisa ki, nou konn prezèvatif lan deja, ni pou fi, ni pou gason, nou kapab wè fòm nan. Metòd espèmisid lan, li menm se yon pwodui chimik yo mete ladan pou antre anndan bouboun nan. Lè moun nan nan relasyon seksyèl, lè sa li evite gwosès. Ou konprann? E gen de bagay ki enpòtan ladan. Li bloke kòl iteris lan pou evite spèm nan rive jwenn avèk ovil lan. Epi, ou jwenn li afekte mobilite spèmatozoyid lan pou li rive jis nan ovil lan. Sa se sa espèmisid lan li menm li fè. Ebyen, kondòm pou fanm, nou konn sa l ye deja, nou konn kòman pou n mete l, nou fè anpil enfòmasyon sou sa deja. Epi pou eponj vajinal lan, li menm se yon tip de metòd antikonseptif ki anpeche spèmatozoyid la rantre nan iteris lan. Donk sa, tout wòl yo se anpeche spèmatozoyid lan rantre nan iteris lan. Ou gen DIU an, ki se yon dispozitif li menm, jan nou wè l nan foto an, ki anndan, yo mete l anndan bouboun nan, men se yon pwofesyonèl sante ki mete l pou ou. Donk li enpòtan lè yo fè videyo, lè mwen fè videyo sa yo, videyo edikatif sa yo pou kominote an, pou nou ede l rive pi lwen. Pou ki rezon? E pa lè yon moun mouri sèlman nou bezwen pou nou fè kòmsi m te kapab di w gwoup WhatsApp pou moutre nou ini, pou nou moutre ke y ap maltrete kominote an. Men lè gen mesaj prevantif ki ka ede youn lòt, fòk nou pataje. M konte sou chak nan nou pou nou pataje mesaj sa. Mèsi anpil.